Gen 3 gwo rezon ki fè moun pèdi kòb nan mache finansye a, oubyen m te ka di mache boursye. 3 gwo kokennchenn rezon. Nou pral pale de sa nan videyo sa. Zanmi pa m sa k ap fèt? Èske w branche? An pasan, si se premye fwa w tonbe sou ti videyo m yo, non pa m se James se nèg China a. Mesye ret branche. Nèg China a paske m se yon antreprenè k ap evolye an Chin. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde platfòm Ret Branche an, ki la k ap motive nou chak jou, fòme nou, epi enfòme nou sou tout sa ki gen rapò avèk antreprenarya dijital, fè kòb sou entènèt, finans pèsonèl. 3 grand rezon ki fè moun ap pèdi kòb lè moun yo ap envesti. Gen dwa gen lòt, men m pral chita sou 3 sa yo ki se 3 rezon kapital. Premyè rezon an, moun yo pa fè diferans ant yon envestisè avèk yon trader. Yon trader se yon moun k ap trade. Yon trader se yon envestisè a kou tèm. Tandi ke depi w ap pale de envesti, li ta sipoze yon bagay a lon tèm. Donk, yon envestisè reyèl, li menm, li trade pou le long terme. Tandi ke yon trader pwofesyonèl, li menm, li trade a kou tèm. Sètadi, li gen dwa achte yon stock, pa egzanp, yon asèt finansye. Li gen dwa achte, pa egzanp, ann pran Tesla. Yon trader, li gen dwa achte stock Tesla a, epi l ap chèche vann li menm jounen jodi an l achte l lan. Oubyen l pral vann li nan yon semèn, nan yon mwa. Tandi ke yon envestisè li menm, l achte stock lan, epi l ap tann 5 an, 10 an. Donk, diferans sa kapital. Pou nou gen dwa di, men James, èske m pa ka fè tou lè 2? M pa ka alafwa ap envesti pou le long terme epi m ap trade a kou tèm? Byen si ke wi. M ta menm ankouraje w fè sa. Men trading, sa sa pran. Li mande yon sètèn konesans epi yon sètèn eksperyans. Donk, si w fèk parèt sou mache a, ou pral eseye trade pou kont ou, m ap konseye w pran fòmasyon nan sans sa a. W ap jwenn sou entènèt la, sou YouTube, oubyen sou Udemy, whatever. Pran fòmasyon an, epi fè pratik avèk lajan ki pa reyèl, se paske gen anpil trading yo ba w yon account demo kote ke w met kòb ladann, men se kòb virtuel, se pa kòb reyèl yo ye vrèman ke w ka itilize, m te ka di se kòb monopoly, epi w ap eseye fè yon seri de trade pou wè èske vrèman ou konprann market la. E si w wè majorite trade ou yo, yo rezilte a de gen, lè sa w ka santi w bokou pli konfòtab pou pran lajan pa w oubyen lajan lòt moun pou ale pou al aprann trade. Men sa m ap di w se ke separe account yo. Pa fè trading avèk envestisman sou menm account lan. Ou gen dwa gen yon account, se envesti w ap envesti pou lon tèm, enben account sa a, se sa sèlman pou fè ladan l, pa trade ansanm avè l. Account trading nan, separe l. Se sa m te ka konseye w si w ta vle fè tou lè 2. Men si w pa wè ou menm ki pral aprann trading nan paske se yon bagay ki konplike, enben just rete antanke yon envestisè, envesti pou le long terme. Dezyèm rezon an, moun yo envesti kòb ke yo pè pèdi. E rezon sa a fè anpil moun achte wo, vann ba. Paske yo pa ka tann, yo pa pasyan. Yo vin enpasyan. Gen moun m konn wè ki parèt, li di w, ah, m bezwen fè yon kòb cho cho la, bagay, kisa k gen nan stock market la la m te ka achte la epi demen maten pou m fè yon kòb. Oubyen disi kèlke jou, kèlke semèn, paske li bezwen kòb. M panse si w ale avèk mantalite sa a, epi ou panse w pral envesti, enben se manti w ap bay tèt ou. Paske se chans sèlman ki pou ta fè ke w annik vini, epi w achte yon bagay jodi epi demen se vou bingo. Lè sa a, se bokou plis chans ke yon bagay, m te ka di w ap fè de manyè pwofesyonèl kote ke a chak fwa w ka jwenn yon rezilta satisfezan. Donk, pa envesti kòb ke w pè pèdi. Oubyen kòb pou manje, kòb lekòl ou, kòb pou bwè, kòb pou peye inivèsite pou pitit ou, kòb pou peye inivèsite pou tèt ou, kòb, m pa konnen, pou achte yon kay, yon kòb ke w bezwen, swa ou pral bezwen li, m pa konnen, nan kèlke semèn oubyen nan kèlke mwa, oubyen aprè ennan, dezan, epi pou panse ke ou pral envesti kòb sa a. Sa pa mache konsa. Paske, most likely, sa w fin achte an, stock ou fin achte an, oubyen m pa konnen asset digital, whatever sa w ta achte an, ou envesti ladan l, l ap difisil pou pasyan pou ret tann ke sa w achte a pran valè. Nenpòt ti bese l fè, ann di l bese 10 pousan, 15 pousan, 20 pousan, 30 pousan, 40 pousan, w ap kouri vann li, w ap panse ke w te fè erè, ou te mal achte, epi w kouri vann li, epi kounye a w achte wo, vann ba. Anpil moun fè erè sa a, pa envesti kòb ou pa dakò pèdi. Envesti on kòb, epi retire lide w sou li, epi poze. Pasyan, tann. Paske jwèt sa a, majorite moun ki genyen ladan l, m ap pale de moun k ap envesti byen antandi pou le long terme, se moun ki pasyan. Se moun ki pasyan. E si w santi w pa pasyan, prefere w al fè aktivite trading si se yon bagay ke ou santi ke ou kapab, ou santi ou gen aptitid pou li. E twazyèm mistake lan m te kapab di, erè ke moun envestisè yo fè, envestisè long terme yo, se ke yo achte move stock yo. Oubyen menm lè yo ta achte bon stock yo, oubyen yo envesti nan bon sektè yo, yo achte lan yon move pri. Paske sa w achte a enpòtan, pa gen manti ladan l, men pri w achte l lan bokou pli enpòtan. Ban m pran pa egzanp Bitcoin, ki se m te kapab di envestisman nimewo 1 lan moman an, nan tèm de mache bousye. Se li ki bay pi bon randman nan moman an la, m te ka di pou ane 2020 an. E depi 2019, m kwè Bitcoin ap bat moun. Donk, imajine twa ke yon moun ou te achte Bitcoin an 2017 lè l te prèske 19, 20 mil dola. Jiska mentnan la, ou gen dwa poko nan pwofi. Jiska mentnan ou gen dwa poko nan pwofi. Sitou si w pa t vann pandan Bitcoin te prèske 20 mil dola. Men yon moun ki achte Bitcoin lè l te 10 mil dola, li gentan double kòb li a. Nou gen menm envestisman an, men nou pa t achte l menm pri. Donk se sa k fè pri w ap achte envestisman an, stock lan, oubyen asset digital lan, kriptomonè a pa egzanp, nan ka kriptomonè, l enpòtan anpil. Sa pa vle di ke si pri an chè ou pa ka achte non. Sa vle di toutotan w achte pi ba, li pi bon pou ou. Paske bagay la se achte ba, vann wo. Men fò w pasyan, fò w ka tann. Donk se 3 gwo erè sa yo ke m wè anpil envestisè yo fè. Yo achte move stock yo, yo antre lan move sektè yo, oubyen si yo antre lan bon sektè a, yo achte l on move pri, l on pri ki pa fin twò twò enteresan. Ou di mwens, yo envesti kòb yo pa dakò pèdi, ki fin fè ke yo enpasyan, yo pa ka tann, y achte wo vann ba. Epi premyè rezon ke m te di nou an, se moun ki pa fè diferans ant on moun k ap trade avèk on moun k ap envesti pou le long terme. Ki pa separe account yo, ki confuse trading avèk investing. Se te James Nèg China. Si afè envesti enterese w pou le long terme, ou ta di bon, m ta renmen envesti, m tande pale de envesti, m ta renmen envesti nan stock market, m ta renmen envesti nan crypto monè. An pasan, si w pa konn sa crypto monè an, oubyen bitcoin, lè m ap pale de bagay sa w wè kòmsi se chinwa m ap pale, m gen yon ti kou ke m fè. Li sou retbranche.com. Monte sou retbranche.com, chèche kou sa a. Crypto-monnaie pour les débutants, oubyen Cryptocurrency for Beginners, an anglè. Se yon kou an kreyòl. Mwen fè l pou kominote an menm. Al aprann li. Sa yo rele crypto-monnaie an, kisa l ye, kisa l itil, eksetera, kòman pou achte l, tout bagay sa yo m pale de l. Se yon kou basic, kote ke depi w fin gad kou sa a, 99,99 pousan moun ou gen konesans pase yo an se ki konsèn kripto monè e m fè l gratis ti cheri se kado m pou kominote an. Donk ou menm si w pa konn anyen lan domèn nan oubyen menm lè w te konnen fon koudèy lan kou an paske li pa kou an pa long. M fè l byen kout yon fason aske pou nou menm pou nou kapab enjoy li e m fè l gratis ti cheri. Donk ale monte sou retbranche.com al pran kou an. E si w ta renmen aprann envesti, anfèt pa aprann envesti non, si w ta renmen e envesti kòb ou, ta renmen konn ki kote pou envesti kòb ou, mwen gen yon klèb prive ke mwen kreye sou YouTube, monte sou YouTube, tape non m James Toussaint, w ap wè chanèl mwen an, w ap wè yon ti bouton join akote bouton subscribe la. Bouton subscribe la li wouj, bouton join la li menm li ble. Ok, join la se an anglè pou moun ki an anglè oubyen rejoindre pou moun pwobableman ki an frans, ki gen bezwen an fransè. Ok, klike sou li epi w ap wè diferan nivo yo, ale nan klèb prive envestisè. Ok, li 14 dola 99 le mwa an dola ameriken. 14 dola 99 le mwa, an di 15 dola le mwa. Ok, epi kounye a la depi w antre anndan klèb sa ou peye pou li. Enben kounye a ou gen aksè avèk tout kote mwen menm pèsonèlman m ap envesti, m pataje yo ansanm avè nou. Regilyèman chak semèn. Depi ba enfòmasyon tonbe, m jwenn li, men m envesti, m pote l ba nou. Donk nou menm tou, si nou vle nou ka envesti tou. Mezi, mezi lajan ou genyen. Paske envestisman gen moun ki panse pou yo envesti fò yo gen milyon. Oubyen fò yo gen dè santèn de milye, oubyen m pa. Ou gen dwa gen 100 grenn dola ou kòmanse envesti. Se pa yon pwoblèm. Ou gen dwa gen 50 dola ou kòmanse envesti. Ouvè yon brokerage account, oubyen sa e pou moun ki vle achte stock, ale sou interactivebrokers.com oubyen sou TradeStation, ouvè yon brokerage account. Si w bezwen achte crypto money, ale sou Binance, ouvè yon account. Nou pale de tout sa tou nan club lan, epi nan, menm nan ti video gratis yo m pale de sa. Ok? Donk, se te James Nèg China, mesye ret branche, epi ret branche.